la, apre popilasyon an fin fè sa, ebyen, gen lòt polisye ki la pou mesye taksi yo ki pran jete yo, y al fè wout yo, ebyen, yo kite polisye sa li menm l ap benyen nan san. Ebyen, nan moman n ap pale la, jij de pè prete ale nan lokal la pou yo fè konsta legal, ebyen, polisye sa a pèdi lavi. Alò, se konsa li an Ayiti, an Ayiti, genyen 80 pousan polisye, lè yo pral travay, se kamyonèt yo pran, se taksi moto yo pran pou y al travay. Ebyen, se konsa li reyalite an Ayiti, ebyen, mesye sa a li menm li pran taksi a, li genlè pa gen kòb, pa gen kòb, ebyen, li menm li pran yè, li rale tire chofè moto a, ebyen, lòt mesye yo la yo menm. Wi, mezanmi ayisyen mwen, si n ap tande pale Ayiti, so, sa se yon bagay ki kriyèl, se yon bagay m te kapab di w ke larezon, konprann, si w gen larezon, gen yon bagay ou pa fè, nou youn pa ka selebre, nou pa ka kontan nan jan de bagay sa yo, si se Ayisyen fondalmantal ke nou ye, e san nou plase Ayiti. Kòm mwen toujou di sa, Ayiti pote anpil dlo nan zye, e se lontan pèp ayisyen ap kriye manman pou tout rezon. Alò, si w ta byen gade, si w ta yon polis ofisè nan yon peyi, fò ta genyen transpòtasyon nòmal, paske si te gen yon gouvèneman ki kè, ki bay polis yo valè, konprann? E nou gen tandans ke tou nou wè ke lè polis yo, se polis yo ye, oubyen ke yo te retire sa ki rele tonton makout, yo te retire tonton makout, paske yo te gen yon tandans, yo pa t respekte moun. Ayisyen depi yo pote non chèf, yo sanse pa wè lòt moun nan kòm yon moun parèy yo. Si w tande mesaj la, kòm m pa pase l nèt, paske se nan travay ke mwen ye, m nan yon ti rekreyasyon, epi m di, bagay sa yo, nou sipoze abòde yo, nou sipoze wè yo antank Ayisyen, yo sipoze fè nou kriye anndan, fè nou kriye anndan kè nou, fè nou santi ke jan bagay sa yo k ap pase a, yo pa fezab, yo pa dwat. Ou konprann, pou yon peyi ap soufri, ou konprann, pou yon peyi ap soufri konsa. E pou manman, kounye la sa k pase la, de fanmi ap kriye. E si polis la te reflechi, ou pa te gen lajan, pa vre? Ou pa te gen lajan. Konprann? Ou pa te gen lajan, ou te sipoze pa monte machin e pa pran motosiklèt la. E si ke ou te di vrèman moun nan, l ale nan lari an pou li degaje li. Konprann? Lè l nan lari an, poukisa se pou l degaje li, pou l chèche mwayen pou l ba pitit li manje, pou l ba madanm li manje. Si ke ou pa gen lajan, sa vle di ke ou pa te sipoze pran moto a. Avan ke se pou te gen yon konsyans ki fè ke ou wè ke ou pa sipoze pran moto a. Si w pran moto a, ou sipoze rive ou te gen randevou 30 dola, e lavi an chè, se sa moun nan fè pou l bay pitit li manje. Ou santi w twò chèf, lè w fin rive nan destinasyon w, ou deside ke w p ap peye moun nan. Mezanmi, konsyans lan se anndan ke l ye. Ou konprann, konsyans, si w gen konsyans, l ap mennen w a la rezon, l ap mennen w avèk yon bon desizyon. Paske kounye a, gade kisa, kiyès ki koz tout sa pase, polis la. Ok, paske w se polis, ou panse ou ka tire malere a paske ou peye l. E ou ta sipoze peye l. Ou pa ka di w ap peye l yon lòt jou. Si w t ap peye l yon lòt jou, se te avan ke w moute moto l la pou w di, ok, monchè, ou konnen ke m pa gen kòb non, men kòm m abitye wè w, si moun, sitou moun nan pa abitye wè w, kote ke, e lè w tande konvèsasyon ap pale la nan Pale Ayiti, ou pa wè ke li di konsa ke li te konn moun nan deja, ou se yon moun ou jwenn pou la premye fwa ki ba w ou moute moto li, li, se biznis li l ap fè, se fason ke l viv, se fason ke li ede pitit li, se fason ke pitit. pitit li lekòl, se fason ke l peye kay li, se fason ke li manje, se fason ke l abiye. Se sa l fè pou viv. Menm jan ou menm se polis sa w fè pou viv, se ladan ke lè yo ba w ti lajan pou peye pou regle afè pa w. Men kòman w fè pou moute moto moun nan, pou rive yon kote, lè pou desann, ou kreye yon pwoblèm a moun nan, epi w rale yon bal ou, rale zam ou tire moun nan. Ebyen, sa w konnen pase, popilasyon an te la, yo lapide l. Èske sa te rive la si ke ou te panse byen? Si polis yo te panse byen, mezanmi sa se yon leson li ye pou tou lè de bò. Paske m fin santi ke Ayisyen, manman yo, mwen menm se yon manman, manman yo kounye a ap kriye, gen de fanmi la ki nan dlo nan zye. Poukisa? Paske polis la santi ke Ayisyen konsa, depi yo chèf, depi ke m ta ka di w yo nan yon nivo, yo pa respekte moun. Depi yo nan yon whatever nivo ke yo ye a, yo panse moun ki bò kote yo a pa anyen. Mezanmi, mantalite sa yo, n ap viv nan 21èm syèk, sa vle di ke se lè ke pou nou te kapab rezone pi byen, panse pi byen. Li lè pou Ayisyen fè yon bon desizyon avèk lavi yo. Gade eta yon peyi ap prale de mal en pire. Mezanmi, bagay yo di. Malere yo pa gen gaz. W ap tande m ap pale avèk moun Ayiti, mezanmi, se yon soufrans ki m ta vle di w, ki pa gen yon limit. Ou konprann, w ap gade soufrans lan, w mande kilè, kilè, e moun sa yo kiyès yo ye, se frè nou, se sè nou ke yo ye. Nou priye vrèman vre, m sot ap tande yon lòt emisyon la, w ap gade, frè Jovenel la ap pale, ou wè l ap di w de bèl bagay, moun yo chita, yo retire yon prezidan, ou konprann, ki t ap eseye retire e sa ki rele yo, e moun sa yo ki kenbe peyi an otaj, ap fè demagoji, e ou konprann sa m vle di w lan, kenbe peyi a nan yon fason moun ki pi rich la pi rich, malere yo koripsyon, prezidan ap batay pou koripsyon. Lè w byen gade, e se yon bann nèg Pòtoprens, konprann, moun yo chita Pòtoprens, Pòtoprens, yon bidonvil, yo fè Pòtoprens la tounen yon bidonvil. Panse de sa. Kilè nou Ayisyen ap pran konsyans? Kilè Ayisyen ap gade anndan yo pou yo konprann, pou yo wè tout peyi ap viv, kounye a se gann, kote w pase, gann. Sa vle di w wè se yon lawont pou peyi an, se yon lawont pou Ayisyen. Nan lemonn antye pou y ap vize w konsa. Pou y ap vize w, Ayisyen pa bat avèk lòt nasyon, avèk ki moun? Avèk Ayisyen parèy yo, avèk ki moun? Pòv yo. Men si w se yon gang, poukisa se pòv yo w ap kidnape? Poukisa se pòv yo w ap pèsekite? Poukisa se pòv yo w ap anpeche viv? Men pran konsyans. Kote pòv yo, malere yo k ap vann ti bagay nan lari a gen fason pou yo ba w minimòm lajan ke w ap mande a. E se lè fini tou, lè moun yo, moun ki sot an Ayiti podyab, moun ki nan dizyèm depatman, ki dyaspora, lè w ta byen gade, yo isi ap travay, yo gen fanmi Ayiti pou yo ede, yo gen bil la pou yo peye, yo gen sesi a pou yo fè. Ou konprann? Kòman w panse ke lè w mande 50 milyon, lè w mande 300 mil, lè w mande 50 mil, kote yo jwenn li? Mezanmi, nou pran konsyans nan tout tan sosyete, nan tout pati ke nou ye. Jodi a, bagay se yon bagay ki grav. Ayisyen ap mache avèk sèkèy yo anba men yo. Sa vle di ou mèt mache avèk sèkèy ou anba men ou. Ok. Paske pa gen lòt rezon ankò pou di pou w sot nan lari nan peyi a, ou mèt di ok, mache ak sèkèy ou nan men ou. Paske ou soti, ou pa konn si w ap tounen. Ou soti, manman w soti, ou pa konn si l ap tounen. Papa w soti, ou pa konn si l ap tounen. Frè w soti, ou pa konn si l ap tounen. Men si polis ofisye sa a, ou ka konprann, e de plis tou, si nou te gen yon gouvèneman ki te sousye, ou ka konprann, pou tout polis sipoze gen yon fason, si w pa gen moto, ou gen yon machin. Se sa m konnen nan tout peyi. Si w pa gen moto, ou gen yon machin. Si w pa gen machin, ou gen yon bekàn. Ok, se pou yo sikile. Pou peyi pa wont, pou gouvèneman pa wont. Pou moun sa yo chita, yo pa santi yo wont. Yon seri de moun yo pran karaktè yo mete yo plante l yon kote lè w byen gade. Paske lè w ap byen gade, si yo pa t pran karaktè yo, yo te plante l yon kote, kòman fè pou w ap mache de mal en pire, kòman fè pou w fè figi w ap prezante bay lòt nasyon, ou pa wont wè jis sa k rele Ariel Henry avèk figi l byen ba tou, w konprann, e jan w tande a li enpoze li sou peyi an, yo pa t mete l, yo pa te vote li, pa gen moun ki vote li, w konprann, tout bezwen pouvwa, tout ap batay pou yon sèl bagay, pouvwa. Ok? Pa gen youn ki wè peyi a. Pa gen youn ki wè malere yo. Pa gen youn k ap defann malere. Pa gen youn k ap wè yon demen miyò pou moun yo. Men yo sèl sa y ap regle, m ta vle di w, se pran lajan. Si yo bay yon donasyon pou ede pèp la, moun ki pi anba yo, yo pran lajan an. Ok, yo pran lajan an. Pandan m ap pale la, pou tande ke yo, y ap montre w Ariel Henry achte gwo kay bay André Michel. Ok, pou l vin isi, pou l fè kanpay pou li avèk dyaspora. Sa w panse dyaspora egare yo ye? Ou panse moun ki isi se yon bann moun podyab ki egare? Ou konprann sa m vle di w lan, ki egare, ki pa konprann, ki gen zye yo fèmen sou sa k ap pase Ayiti an. Menm si moun yo ap gade, moun yo ap swiv. Wè yo pati dèyè l New York, yo pati dèyè l, vakabon an. Moun sa yo se moun k ap kraze peyi a, yo pa menm wont. Moun sa yo se de moun ki ta se pran tèt yo, y al lage l yon kote. Ou konprann? Yo p ap demisyone. Ou konprann? Yo vin avèk yon fason pou yo detwi pèp la. De mal en pire, yo se yon seri de sendenden. Konprann? Se de sendenden. Li lè ke pou nou menm Ayisyen pran konsyans. Sa pa ta sipoze pase. Si polis la te panse, kounya moun sa pa ta ka mande manman l. Manman pa ta ka mande pitit li jodi a. Jodi a, manman sa avèk yon dlo nan zye. Si l gen madanm, madanm nan yon dlo nan zye. Si l gen pitit, timoun yo senti yo mare. Kilè Ayisyen ap pran konsyans fondamantal? Kilè pou nou wè sa k ap pase nan peyi a li pa nòmal? Moun isi podyab, w ap tande yo toujou yon mesye ki dyaspora yo kidnape, l ap pale kòman yo lage l, nan ki tretman ke l te ye. Yo mande l 50 mil, li ba l 25 mil. Lè l panse ke l prale, paske li pa ale. Yo, menm nan kidnapin nan, yo gen fason yo trete lòt nasyon, fason ke yo trete Ayisyen. Mezanmi, se nou k ap kraze peyi nou. Pa gen okenn lòt bagay, se Ayisyen k ap kraze peyi yo. Ayisyen k ap kraze peyi yo. Gouvènman an ki pa bon. Y ap pale yon sèl bagay, e sektè prive menm di ke si nou te gen yon gouvènman valab, nou pa ta ka gen yon sektè prive ki te ka konprann pou li foure bouch li oubyen pou li ta vle pran yon pozisyon nan yon peyi konsa, si te gen yon gouvènman. Paske si te gen yon gouvènman Ayiti, sektè prive a ap oblije, oblijebleman ap fòse li pou l antre anba lwa peyi an, pou l rete anba lwa peyi an. E paske peyi an, senatè yo se vòlè, depite yo se vòlè, tout moun ap wè pòch yo. Pa gen moun ki wè Ayisyen, pa gen moun ki wè pòv, pa gen moun ki wè devlopman. W ap gade yon peyi, tout kote rete menm jan, ok, tout andeyò rete menm jan. Si yon bagay pa sot Pòtoprens ale andeyò, andeyò prèske pa gen anyen. Oubyen si viv la pa sot andeyò ale Pòtoprens, Pòtoprens pa gen anyen. Rezon ki fè sa, paske tout moun rete nan yon ti kote, Pòtoprens, Pòtoprens. E moun sa m ta vle di w ki sou pouvwa a, se moun yo ki vwayaje nan tout peyi. Yo wè kòman peyi yo fonksyone. Yo pa gen eskiz, lè w byen gade. Ki eskiz yo gen? W a di ki eskiz ou ta ka bay moun sa yo ki vwayaje, ki wè kòman isi lòt peyi devlope, alò yo gen yon eskiz? Mezanmi, frè m ayisyen yo, mwen te wè e mesaj la, sa te fè m mal. E m panse ke nou menm tou ki tande nouvèl nou tanzantan nan YouTube oubyen nenpòt kote a, Nou tout se Ayisyen ke nou ye, kote nou ye nan lemond antye, nou sipoze senpatize nou avèk peyi an, avèk, I mean, peyi a, peyi a pèp la, paske nou chak se yon grenn Ayisyen ke nou ye, nou sipoze, e vrèman vre nou gon bagay Ayiti tou, relijyon, moun yo sèlman panse ke priye, priye, nou gade nan labib, sèvitè Bondye yo, se pa de moun lach Bondye te konn sèvi. Ou konprann? Bondye pa t konn sèvi ak yon seri de moun lach, yon seri de moun ta vle di w ke ki te genyen, ki te strong nan panse yo, strong nan karaktè yo. Kounye a yo fè yon pèp baba, konprann, e konprann, pa konprann, konprann. Yo fè moun yo egare, yon seri de levanjil just priye, priye, priye. E kòmsi moun yo lè yo levanjil, yo pa ka fè anyen, yo pa ka kanpe pou peyi yo, yo pa ka wè sa k ap pase ki mal. E poutan lè w gade nan Sòm 121, kote David di w konsa ke Dieu n'y a en tiré tous les méchants de la ville, afin d'exterminer de la ville, pou kapab ekstèmine tout mechan, tout moun k ap fè sa ki mal yo. Sa vle di wè David te kanpe pou sa ki mal. Ou konprann? Yo gade Jedeyon, Bondye pa t pran lach yo. Ok, Bondye te fè tout moun ki te rete ap bwè dlo a, ki pa te fè gwo avèk lang yo, konnen Bondye te mete yo, te fè Jedeyon mete yo deyò. Sa vle di Bondye pa sèvi avèk de lach. Kounye a Ayisyen tounen yon pèp lach. Ok, yon pèp k ap mache tou tranble. Ou konprann? Ki pa, ki kwè pa gen, sa vle di yo, sèl sa yo pa gen repondong. Konprann? Si yo inite, ini yo, yo ini yo yon moman. Apre yon lòt moman, yo dezini. Se pa konsa w fè yon batay. Si w ap fè yon batay, se pou nou rete ini. Konprann? Ini. Paske si Ayisyen te ini, tout sa pa t ap fèt ann Ayiti. Se paske yo ini jodi a, yo fè yon bagay, vye André Michel la, pran yo al nan lari, ba yo yon ti grès lajan, fè yo mete yon, fè yo kraze yon moral yon prezidan. Konprann? Kounye a yo tout wè prezidan an pa t sa yo te di a. Depi prezidan an mouri, tout bagay ap bon. Epoutan tout bagay vin pi mal. Ebyen, e frè m sè m yo, m te vle fè ti raple sa. Ke Bondye beni nou, ke Bondye pa sispann gade nou. Après mon entendeur, salut. Si nou vle bay yon thumbs up, sipòte chanèl la. Ke Bondye beni nou.